Fantom, papa rap la oubyen pi gwo rapè a? Wi e non. E nou gen agiman pou tou lè 2 repons yo. E nan sans sa, n ap divize videyo sa an 2 pati. Kote, nan yon premye tan, n ap debat sou kesyon non, Fantom pa papa rap la. Tande byen wi peyi an! Epi, dezyèm pati an, n ap di wi, li se papa rap la. Mwen m konprann bagay la se yon bagay ki senp, poutan bagay la trè konplike. Ebyen, n ap di non ke Fantom pa papa rap la. Poukisa? Paske nou tout te aprann lè n te lekòl ke tout syans yo gen papa yo. E lè n pale de papa syans yo, yo souvan konsidere yo kòm moun ke yo pran kòm fondatè syans yo. Kòm pa egzanp, nou gen Adam Smith, yo konsidere kòm le père de l'économie. Nou gen Sigmund Freud ke yo konsidere kòm le père de la psychanalyse. Yo ba yo non sa yo sou tit ke yo se moun ke yo konsidere kòm fondatè syans sa yo. Ebyen, pa bò lakay nou, pou moun ki pa dakò papa rap la se Fantom, itilize agiman ki fè kwè Fantom pa kreye rap kreyòl. E yo ale pi lwen pou yo di, si rap kreyòl gen yon papa, li pa lòt ke Master Dji, paske se li menm ki enstore mouvman rap la ann Ayiti. Ebyen, selon sa moun sa yo fè konnen, se ta kab Master Dji ke yo ta ka konsidere kòm papa rap kreyòl. Ebyen, mwen menm bò kote pa m, lè opinyon sa rive devan m, kisa m di? Mwen di, wi, mwen dakò Fantom pa papa rap la, dayè se li menm ki te leve yon bon maten, li otopwoklame tèt li papa. Ban m atire atansyon w sou mo sa ki se otopwoklamasyon. Otopwoklamasyon se lòske yon moun nan yon domèn leve yon bon maten, bay tèt li pote yon tit, san ke pa yon moun oubyen yon enstans ki ba li tit lan. Lè yon moun di m Fantom pa papa rap la, mwen reponn ou wi, mwen dakò, men kiyès ki papa rap la? Si moun nan di m Master Dji, m ap di li ki plas n ap bay Fantom? Ebyen, ann al nan dezyèm pati videyo nou. Premye bagay nou sipoze pran an kont e n pa sipoze bliye, pa gen okenn enstans kiltirèl oswa rap kreyòl ki te pwoklame Fantom papa rap. Dayè, HMI pa gen estrikti pou jan de bagay sa yo. E sa n sipoze konprann tou nan lòt peyi ki byen òganize, pa egzanp Etazini, gen de gwo enstans ki fè de pwogram anyèl kote ke yo rekonpanse atis, DJ, aktè, etc. Yo rele sa yo Grammy e nan fim yo souvan rele sa Oscar. Men, ann Ayiti, pa gen jan de mouvman sa yo. Se sèlman nan fen ane a, Ticket Magazine konn chwazi kèk grenn moun e piblik la konn souvan pa satisfè. Donk, pou m tounen sou mo otopwoklamasyon an, m vle moun yo konnen ke tout moun nan tout domèn e menm nan lavi kourant pa janm renmen bese tèt yo. Dayè, Baky te di l nan yon entèvyou. Ou bay tèt ou tit. Wi, men sa w vòlè a senbolize. Non, ou bay tèt ou tit. Wi. E ou ki gen tit la. Si w di w se papa, si w di w se wa, si w di mèt, si w se papa, m ye menm ki nan rap la, m se pitit. E si w se wa? M se kisa? Se chevalye? Prens ou ye. E si w se mèt, m se esklav? Ou panse gon rapè ki pral aksepte li menm li sou soubaltèn okenn nèg? Pa gen bagay sa monchè. Sa Fantom di a, se li ki di l. Paske si l pa bay tèt li yon grad, pa gen moun k ap ba li l. Ann imajine Wendyy se King, Baky se César, Izolan se Bòs Rap, Tchòlòy se Anperè, Steeve Jay se Trap King, Mechans-T se Extraterès. Fòk Fantom te bay tèt li yon non. M konprann ke non an diskitab, men Fantom fè ase pou rap kreyòl, si yon moun ta rele l papa, m panse pa gen anyen ki deranje nan sa. Moun ki vle konprann, konprann. Sa k pa ka konprann, tchougo now. Si Fantom pa papa rap kreyòl, kisa l ye? Fantom se pi gwo rapè Ayiti bay. Sa se yon lòt sijè videyo. Aprè videyo sa, m ap lage videyo kote ke m ap esplike w, si w pa dakò Fantom se papa rap la, ebyen m ap fè w dakò Fantom se pi gwo rapè Ayiti bay.